Men avan Jovenel Moïse ale, li kite Jeremi nan depatman Grandans a 18 èdtan kouran. Jounen jodi a poze tèt ou kesyon, konbyen èdtan kouran ki gen ladan? E nan epòk sa, efò ki t ap fèt malgre tout blokaj nan lakou Pòtoprens, manifestasyon, barikad, bloke peyi a goch, bloke peyi a dwat, nan jan Mona nan ranmase, lòt la kritike, se manti, se sesi, e ou menm? Sa k fè menm 2 zèdtan pa ka genyen nan depatman Grandans jounen jodi a? Sa k pase? Ban m nouvèl la non, pa konn maji a tou? Se moun ki konn fè k fè tande pèp ayisyen. Kite kriminèl, kite mechan, se avèk pwòp tèt nou n ap fè mechanste a. E se la pou konprann se ke pou peyi sa soti nan sitiyasyon l ye la, pou l chanje, gon seri de moun se mouri pou yo mouri, e disparèt pou yo disparèt, pa gen wout pa bwa. Fòk gon 4 milyon k pase. Fòk gon 4 milyon ki pase, nou klè sou sa. Pa gen manti, bagay sa yo pap chanje, fatra sa yo, dechè sa yo, yo pap chanje. Ay se dechè yo ye vre pase kòman w te ka konprann pou soti nan yon kafou kote gen youn ki t ap fè efò, nou fè popilasyon an kwè se.